Ah bon, mezanmi timoun, Dubai la te vrèman bèl. Mwen pouse tete. Mari m fè m sipriz. Mari m si tèlman fè m dous, fè m damou, m pouse 2 boul tete, m pa ka sezi konsa. Chak jou tete yo ap vin pi gwo. Se sa mari m di m. Nou konprann? So m pouse 2 boul tete nan lestomak mwen. M pase yon bèl Dubai, nou wè ki modèl machin m te kondwi nòmalman pandan m Dubai la. Mari m te lwe gwo mak machin pou mwen. Sa e pa foulay. Ok? Foulay se lè w ap fake yon bagay. Ok? W ap fake li to make it. Se pa foulay, nou wè m al Dubai, mwen moutre nou Dubai. Anpil moun al Dubai, yo pa moutre nou anyen, yo jis moutre nou de twa ti foto. Se moun yo k al Dubai. Y al Dubai, yo fè 2 jou sèlman. Sa w tande a nan 2 jou a, y ale nan dezè la, epi tou lòt jou a, y ale petèt nan. Yo ka pa menm al Burj Khalifa menm. Mwen menm mwen fè plis ke m ale Dubai le 10, mwen retounen le 16. Se 16 li ye la nan Dubai, ok? Le 16, mwen kite Dubai le 16, mwen rive Etazini le 15 nan aprèmidi. So, se yon gran fanm mwen ye, nou wè videyo m nan lari an, mari m fè m sipriz, jwe mizik ayisyen pou mwen, chante mizik lan pou mwen pou 14 fevriye. M pase yon bèl 14 fevriye, m pa jan de moun k ap vin ban nou konsèy. Anpil moun sou Facebook la la, y ap moutre m live yo pandan m vin la. Manadjè mwen t ap moutre m sa k t ap pase sou Facebook lan. Bon, m byen kontan pou dam nan k ap vann krèm menm jan ansanm avè m nan ki deside vin pwomote tèt ou. Cheri, se sa l ye. Se kanpe pwomote tèt ou. Se pa chita, pa janm fè live, pa janm poste pwodui w, enpi tou pou panse m ap kraze w. M p ap kraze w baby, m ap pwomote biznis pa m. Ou menm kanpe vin pwomote biznis pa w. Mwen fè live chak jou a figi m san bouton, mwen sot an vakans. Figi m pa gen bouton, ou menm vin fè live tou a figi w san bouton, oubyen mete ti filter ki light yo vin fè live. Se pa yon kesyon de chita nan yon kwen ap plenyen, se vin pwomote biznis ou. Pandan, m pral moutre w yon bagay ki trè senp. Ou wè pandan m al Dubai la la, m pa vann jan m te konn ap vann lè m te la. Paske kisa Ayisyen an bezwen? Ayisyen an bezwen wè bèl Tati Mendel sa k chita devan yo, yo nan telefòn, m ap fè yo griyen dan yo, epi tou m ap di yo al sipòte m. Se sa Ayisyen an renmen. Ok but depi ke ou pa la ou pa pale de li ayisyen an tou bliye w tou alright tout ayisyen te focus sou Dubai lan yo te bezwen pou m moutre yo Dubai yo te bezwen pou m fè yo wè Dubai pou yo wè kisak Dubai la pou yo konpare Dubai pa m nan a Dubai de seri de lòt moun ki bay fake Dubai se sa ki te focus ayisyen an yo pat focus vrèman vre al nan website mwen. But kanmenm gen de twa kale map di yo mèsi. Men pandan m retounen an la tout pral achte nan menm e m pral bay espesyal paske m pat la. Spesyal la timoun, mini set la 20 dola, gwo set la 40 dola, gwo set ki te konn vann 50 dola, ki te konn vann san konbyen dola, 40 dola, paske m pat la. Fò m pran ti monnen an nan men nou. Alright. So, se sa ak lavi an, se kanpe pwomote afè w. Kanpe pwomote afè w. Peye pwomotè. Mwen menm m pa gen kenn pwomotè, m pa gen ni Natacha Lafontant. Natacha Lafontant pa pwomotè pou mwen. Paske m pwomote menm jan Natacha Lafontant pwomote, e Natacha Lafontant son kalit, son bagay de kantite, se pa kalite. Natacha Lafontant pa ka pwomote biznis mwen pou l fè m vann. Ti pwomotè m yo pwomote m pi byen. Èske Natacha ap chita pou l al poste m anba paj moun? Non. Natacha too fake. Natacha annik pran yon krèm, krèm nan poko, ou poko menm resevwa krèm nan. Ou poko menm pase l pou yon pil tan, ou gentan ap di krèm nan fè w byen. Demen si Dye ve w fè yon live, vizaj ou plen bouton, sa se fè pale krèm moun mal. Se bagay m pa t ap janm asepte Natacha fè m. Pran krèm mwen an di l gentan fè l bèl. E demen si Dye ve a vizaj plen bouton lan. Yo pral pale krèm mwen an mal. Se sak fè nap toujou nan kont avèm paske mwen menm depi m wè figi Natacha gen bouton map di pèp la pa al achte krèm sa Natacha ap pwomote a. Paske figi Natacha pa ka plen bouton jan li plen bouton an la pou w dim se krèm tèl krèm ki fè figi w gen pa gen bouton. Se tèl krèm wap sèvi. Kòman fè figi w gen bouton map toujou bòykote nou. Map toujou kanpe anfas nou. Map toujou kanpe anfas nou. Son pwomotè m ye. Mwen menm ti pwomotè m yo m pran yo pou yal sakaje bil Facebook la pou mwen al poste m tout kote. M pa bezwen moun pwomote m. M pa bezwen Natacha pwomote m. M pap janm al jwenn Natacha pou l pwomote m. On pwomotè m ye pou tèt pa m. Ok. So mwen pa te la, mwen antre, m back nan biznis. Tout moun mwen fè pwomosyon pou yo a, m kwè m gen 13 ou 14 moun m ap fè pwomosyon pou yo. Pwomosyon pa yo a se poste m poste yo nan paj mwen, Facebook oubyen Instagram. M pral kòmanse poste nou aswè a la, m pral plen paj mwen avèk pwomosyon nou. Website nou oubyen videyo komèsyal nou voye ban mwen yo, m pral poste yo paske m te an vakans, m te pran yon break, m pral retounen poste nou. Gen moun tou se paj yo m share, mwen pral share li jodi an aprè live sa. Epi tou m pral lage pwodui m yo la, epi tou m gen de twa pwodui m pral montre nou timoun, m pral pale de spesyal mwen an. Ok? So, aprè sa m tande ke Natacha t ap bay moun konsèy 14 fevriye. Yo ban m yon lis ki gen tout sa nou t ap regle pandan m pa t la. Natacha pa, nou pa ka pran konsèy nan men Natacha 14 fevriye kòman pou nou kenbe gason. Ok? Paske pou nou pran konsèy, mwen ka ban nou konsèy kòman pou nou kenbe gason. Paske m gon gason nan men m. Depi lè m moute Facebook la, la m avè l anojou. Ki toujou al an vakans avè m. Ok? Menm ke m ta fake li pou m make it, but li toujou la, li pa janm ale. Avèk Natacha, ki gentan pase 3 gason, mwen menm depi lè m atis ki pase 3 gason sou Facebook lan la, m pa kwè Natacha se yon moun ki ka fè je l chèch ase, menm ke foulay la, foulay se yon bagay ki fake ke w ap vann, pou l vin ban nou konsèy kòman pou nou kenbe gason. Pawòl bèl se vre. Bouch, tout bouch moun ka bay pawòl. Tout moun la ka kanpe, m ka di, lapè Bondye avè w, Bondye ap vini, repante lavi w, pa vòlè, pa fè masisi, ede m di amèn, béni soit l'Éternel, gloire à Dieu. Depi w gen vwa, ou ka fè tout bagay. Pou pastè, fò w gen vwa, fò w odasye. Ok? Pou ougan tou, fòk ou, kòm m te ka di sa, fòk ou gen yon lespri. Fòk ou gen yon espri an plis ke moun ki pral tande w la. Pou pastè, fòk ou gen yon espri an plis ke moun ki pral tande w la, e fò w ka, fò w gen, kòman m te ka di sa, fò w gen yon fòs sou w. Paske dèfwa lè w rive nan prèch la, fò w ka bay prèch la yon jan pou moun yo konprann prèch la, pou yo renmen l. Gen moun k al legliz, yo pa al legliz poutèt legliz la, non, y al legliz paske yo renmen prèch tèl pastè. Gen moun chak premye dimanch, si se vrèman pastè, mèt legliz la ki preche, yo kontan. Pawòl, tout moun ka ba w yon pawòl la, ou di, oh my God, li byen pale. Natacha pa ka ban nou konsèy pou nou kenbe gason. Poukisa Natacha pa ka kenbe gason li menm? Konsèy sa yo l ap ban nou an, li vle nou pran l, men li menm li p ap pran l pou tèt pa l? Èske li p ap pran l pou tèt pa l? Natacha pa gen gason, l ap vin ban nou konsèy pou n kenbe gason. M pa t la. Vini m vini, se premye zen yo ban mwen. Natacha ap ban nou konsèy 14 fevriye, kòman pou n kenbe gason, kòman pou n fè manje pou gason, kòman pou n pran swen yo, fè yo ti kado. Bon, li menm li pa gen yon gason li menm? So what's going on? What's wrong? Pale avè m. Kisa, ki pwoblèm ki gen? Ki pwoblèm ki gen? Natacha bon zanmi Kaka Kleren konsa, li pa bay Kaka Kleren yon ti konsèy tou pou l kenbe gason? Pou yo tout ta gen yon gason? Se pou sa n ap rayi m nan, paske mwen m gen mari cheri. I'm so sorry, m gen mari. Ok? So, se la pou m montre nou, dèfwa moun nan fake li. Se sa k vrè foulay la. Ok, lè moun nan serye, lè moun nan tankou ap fè foulay, enpi tou ou wè gen ti prèv ki montre nou verite, sa pa tèlman foulay. Sa plis djòlè. Ok? Paske djòlè, pou fè djòlè, fò w posede pou fè djòlè. Ok? So, apre sa, yo fè m konnen ke dam nan te kanpe la kif kif ap pwomote 14 fevriye, l fè ti live pwomosyon li. Perfect. Kontinye konsa, koz mwen menm, e tande m tande yo di m ke ou di pou m pa vann Neverlight. Let me tell you something. Al pale avèk yon lòt moun. Kòm ou la depi 7 an, m kwè w di w la depi 7 an ou 8 an ou 9 an. Ou la anvan m vrèman vre, paske mwen m vin an 2013. Ou menm ou ka gon 20 an nan peyi a oubyen 27 an. Si w gen 30 an, bon, ou kwè l gen, li sipoze gen 30 an paske mwen m gen 27 an. M fèt 94, fò manzè nan 30 an. 1994 minus 2022. Bon, m gentan pral gen 28 an. Sa vle di w nan 30 an e plis. Ou ka nan 35 an yo konsa oubyen. Bon, m p ap ba w plis, ou ka gen 33 an. So 33, bon, ann di 30 an. Paske m pa vle al twò wo. Minus 8 an, ou vin a 8 an. Ou gen 22 zan nan peyi an. Sa vle di ou ka konnen plis ke mwen ki gen 9 an nan peyi an. Biznis mwen an anrejistre li legal nan New York State. My business name is Neverlie Cosmetics ING. I have a EIN number for my business. My business is legal, legit. Okay? No one can tell me to stop selling my products. Alright? So, si ou gon pwoblèm de biznis pa m nan, take me to court. Alright, when we get to court, I will take all my documents with me, and then we will see what's gonna happen. But girl, you don't have no right to tell me to stop selling my products that I spend money on, ok? So, m depanse lajan, e pa konsa moun fè biznis. So, timoun, Neverlie Cosmetic gen anpil spesyal ke l pral lage la. Neverlie Soap, ki se Neverlie savon. Neverlie l'huile, Never Light, bon, ann di l an anglè, Never Light Oil oubyen Never Light Body Cream. Kisa k body cream nan? Se body cream vle di krèm kò. Ok, se sa anglè a vle di. So, w ap jwenn, mwen gen 2 spesyal nan set yo. W ap jwenn yon spesyal ki vann 20 dola, ki genyen yon savon, yon lwil 2 ons, yon krèm 8 ons, pou 20 grenn dola. W ap peye tax a shipping paske biznis mwen legal. Ok? Apre sa, w ap jwenn lòt spesyal ke m genyen ki se 40 dola, gwo set la. Mwen gen mini set, mwen gen gwo set. W ap jwenn yon Neverlight soap, yon Neverlight oil, w ap jwenn yon Neverlight body cream. Body cream nan, sa vle di pou tout kò. Ok, se sa l vle di. Apre sa, m gon lòt spesyal kote ke w ap jwenn 25 savon pou 50 dola. 25 savon pou 50 dola la, w ap jwenn.